Ebyen, depi w konn di bonjou, konn salwi moun, gen respè, gen vi. Ebyen, manzè Marie, silvouplè, ki wè mwen renmen teparaman, mwen m renmen teparaman tou, e l wè nan kalamite m ye a, li santi bagay yo, yo domine l, li envite m pou m mache avè l aswè a. Ebyen, m pa ka fin di yon moun tout pwoblèm kalamite m pou aswè a. Men, pwoblèm yo ki travèse m yo, se lè m vin ankò, m a bay yo, lasosyete m di nou mèsi. M p ap fè yon pa an èryè, m p ap fè yon pa isit, m p ap fè yon pa agoch, la. Mwen mande nou pou nou kenbe m fèm nan lapriyè. Paske se nan Jewova m te mache. Men dèske m vini yon kote m te ye a, dèske w granmoun, ou pran ti minè ou pa gen respè. Kote m te ye a, mari dam nan mete m deyò, lapoula, m antre ka frè Deo, li ouvè pòt la pou mwen. Men si yon moun pa nan Jezi, ou p ap gen lafwa pou bay yon pwochèn kote pou sèvi. Men moun sa a, se nan Jezi li ye k fè l gen lafwa. Paske se pitit k antre m, depi sou 6 jou pitit la antre m nan, li tounen baton pou mwen, li mete m deyò. M vini m al kay yon lòt toujou, m soti pou lapli, m tonbe nan larivyè. Men si m ba yon moun pwoblèm, m gen 1 an isit, yo di yo pa t antre m pou travay. Men m wè m kite 6 pitit pitit Ayiti, m kite 4 vant, m di bon, nou pa antre m pou travay. Sa nou antre m vin chèche? Nou antre m pou nou kale m. Ebyen m jwenn kal la vre wi. M jwenn kal la e manman m te mouri m pa t gen dlo sa yo, papa m te mouri m pa t gen dlo sa yo, se isit m vin konn fòs dlo nan je m. Ki fè tou san nan tèt mwen tou, yon moun te ban m pèmanan pou 5 kòb. M pa bezwen l, pase trajè yo vin moute nan tèt mwen. M krache san, m grangou, y ap manje. Se bon zanmi ak bonjou ak respè ki di granma ou chita w grangou. Si m grangou m di wi m grangou, yo chache manje yo ban mwen. Mezanmi m mande nou fòs, yo di levanjil pa konn ede moun, bon mwen menm pou nou priye pou mwen, pase m bezwen travay, ak priyè pa m ka byen pa moute, men priyè pa nou ka moute pou mwen, men m mande nou delivrans pou nou pwoteje m mezanmi, pou nou priye pou Vyèje la Dastino m rele, pou nou priye pou mwen, pase lòt jou m gen yon lòt k al bay yon mete yon entèvyou kay nan ka Mayòt pou mwen. Li wè sa k fèt la, se derespektan. Si m te nan travay pou m te lwe yon chanm kay pou m rete, vakabon pa t ap janm mete m deyò lakay madanm li. Men madanm nan li menm li ban m fòs. Li menm avèk mouche a li kontre, men dèske w granmoun ou pran ti minè ou pa gen respè. Ebyen ki fè, m ta mande, m pa konn anwo nan peyi moun yo, m pa konn anba nan peyi moun yo, men m konn ak pisans Jezi Kris, Bondye ap devlope m kanmenm. Men m mande nou fòs mezanmi pou nou ede m nan lavi m. Gloire à Dieu. Amen. Donk nou p ap fè plis. E n ap ede sèvant lan nan lapriyè, nou tande li.